et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre ami Abner Gelin. Se toujou yon plezi chak fwa m gen chans pou m rantre lakay ou. Mwen vle di mèsi a tout zanmi, fanatik e fanmi, kèlkeswa kote w ap koute n. Bienvenue sur Haitian Public Media et bonne journée. Mwen vle ankouraje w pou subscribe, renmen videyo sa, fè kòmantè, pataje l ak tout moun ke ou konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Jovenel Moïse mete gwo tansyon andedan peyi a nan moman ke nap pale avèk ou la, kote li te fè gwo deklarasyon nan dènye emisyon ke l fè, epi li te parèt a tout prèv li kote l pwouve ke on pakèt nèg konplis nan lanmò papa l, e l bay prèv tou Joseph Michel Martelly ki se ansyen prezidan Dayiti konplis nan lanmò papa l. E kote l ta pral bay tout detay, li fè konnen ke se lòd nèg yo ap pase ke papa l pat vle asepte ki mennen lanmò l. Nou pote tout detay andedan videyo sa, ou menm ki potko abòne fè sa kounya, ann tande koze nan peyi a. Moun ki gen de pati politik. Si w nan politik, li piblik. Yeah. Ou wè, de moun ki gen pati politik ou aspire a gen pati politik, ou moun ki te fè politik deja, ki fè pati de yon pati ki pa nesesèman fè pati sa yo, pati sa ankò jodi an. Sepandan, youn nan repons klè ke m kab bay, m pa t gen okenn apwòch de phtk an tan ke tèl, paske an se ki m konsène, mwen te toujou trè lwen pati an, trè lwen de moun ki t ap dirije pati an. E mwen te gen pwòp rezèv pa m depi lè m te jèn etidyan a Monreyal nan lèzane 2010, 2011, 2012, lè pati an vin gen opouvwa. E ki vin fè ke se youn nan rezèv tou ke m te genyen nan konvèsasyon ke m te pran avèk papa m lè l anonse m ke l pral kandida sou pati sa a. E mwen menm mwen te di l ke m pa yon fan de pati a. M pa renmen sa pati a reprezante nan ideyoloji politik ayisyèn nan. Donk, vwala, m te toujou sou pozisyon sa a. Donk, ki vin fè ke gen de lyen ki pa janm kreye ant mwen menm ansanm avèk pati a. Donk, menm de trè lwen, yo pa t kapab kontakte m. Èske nan konvèsa, eskize si mwen entèwonp un petit peu, èske nan konvèsasyon sa yo, e bèlmè w te gen menm reyaksyon sa tou pa rapò a phtk? Mwen pa ka konfime ni nye sa w di an, paske se pa yon konvèsasyon ke m te genyen avèk la grande famille, se yon konvèsasyon ke m te genyen an tèt a tèt avèk papa m. Donk, se te mwen menm avè l sèl nan yon chanm Trou du Nord, ki se vil natal li, nan Nòdès. Donk, vwala, se te opinyon yon pitit a papa l de fason onèt, e mwen byen di opinyon. Donk, se ki ve di, se pèsepsyon pèsonèl mwen, se pa nesesèman yon lekti politik ki, m ta kapab di alepòk, te syantifik, se te yon feeling, se te plis yon feeling. Men sepandan, menm si n ap gen yon lekti politik pwofesyonèl jodi a, m panse rezilta li t ap menm nan. Se mwen menm, mwen te trè pèplèks pa rapò a pati a. M te gen dout. M te gen yon zòn griz ke m pa t fin adere avèk sa. Donk, sa ki fè ke m te rete lwen tout moun. E donk, mwen pa devlope de lyen ansanm avèk manm pati an, ansanm avèk moun ki genyen pouvwa anndan pati an, mwen rete trè lwen. Donk, ki te pèmèt, bon, anonima sa te sèvi m tou. Donk, li pèmèt ke mwen rete le pli lwen posib, le pli safe posib nan sa k t ap fèt lan. Sepandan, bon, n ap rive a sa pita. Safe lan, se ipotetikman, paske yo te atake m kanmenm. Donk, kèlke pa, phtk pa t kontakte w? Non. Men gen de moun ki te kontakte w? Èske Pitit Desalin te kontakte w? Non, non. Mwen genyen, mwen ta kapab di, mwen pa gen kontak ansanm avèk pati politik ki Pitit Desalin. Mwen konn moun ki nan pati an, moun ki gen kontak ansanm avèk yo, paske je viens du Nord, e mwen elve nan Nò, m fè biznis nan Nò, donk m konn apeprè tout moun nan Nò. Sepandan, li enpòtan pou m fè distenksyon sa ankò, mwen pa t, e m panse jodi an jiska prezan m pa sa, anpil moun mete chapo an, mete kostim nan sou mwen, men se pa sa, mwen pa t yon aktè politik e pandan kanpay papa m. Mwen te yon jèn antreprenè. Jis sa, se tou. Mwen vin kòmanse jwe yon wòl ki enfòmèl an politik nan 3 dènye ane manda papa m yo, lè ke li te kòmanse mande mwen te de konsèy espesifik pa rapò a de desizyon espesifik. Epi sa vin pran yon fòm ki vin repetitiv, mwen ta kapab di, men m pa janm jwe yon wòl fòmèl, yon wòl ofisyèl anndan politik. Ou pa t ap janm jwenn mwen nan yon konsèy prezidansyèl, ou pa t ap janm jwenn mwen nan yon randevou kèlkonk anndan biwo prezidan an pandan ke gen lòt eli ki prezan. Les rares fois ke m rankontre eli yo, se si genyen yon inogirasyon pa egzanp, m sonje gen yon inogirasyon ki t ap fèt nan Latibonit, te gen ekipman ke yo t ap remèt peyizan yo pou pwomote agrikilti la avèk semans e tou sa, e m te nan wout m ap sot Okap, donk mwen tou pase. E se nan moman sa ke papa m t ap prezante yon seri de senatè pou di, non, non, men se pitit mwen, se premye pitit mwen. Yo pa t menm rekonèt mwen. Donk, se te pozisyon pa m anndan politik lan pandan peryòd manda a, ki pèmèt ke mwen gen yon lekti ki, m ta kab di ase ekilibre. Mwen pa t gen nen m devan bagay lan, mwen vrèman a distans, donk ki pèmèt ke mwen wè bagay yo yon lòt fason. Vwala, donk se ki vle di, se pa les acteurs politiques ki t ap fè politik pur et dur anndan peyi an, pa nesesèman moun ki gen kontak mwen. Yo ka genyen l, gen k chèche genyen l, men m kenbe menm pozisyon an, m rete le plus distant possible. Jiska prezan n kapab wè ke menm lè ke ou di ke w p ap fè de la politique active, ou trè aktif nan politik ke w ap fè kounye a la pou w pa di nou kiyès kèlke pa, ou di n tout lòt moun ki pa t rele w yo, men pa gen moun ki konnen kiyès moun ki te rele w, alòske w di gen de moun, gen de antite politik ki yo menm te kontakte w pou te kapab antame yon karyè politik, kwa. Wi, m panse enfòmasyon sa an li menm ki jeneral, li pa vag, li jis jeneral, li di moun yo tout sa yo ta sipoze konnen. Men ki ekstrèmman enpòtan tou. Egzakteman, ou konprann, menm si nou pa site non. Sepandan, li, jan w di an, li enpòtan e li kowobore sa ke mwen menm m ap di wo e fò toultan, se ke mwen pa genyen anvi fè politik kounye a, ou konprann. E donk, se ki vle di, se pa opòtinite yo ki pa prezante, se pa moun ki pa vin wè w epi ki vin di, ekout, mwen menm mwen ka ede konstwi w, mwen ka kreye yon imaj otou de ou, n ap mete yon ekip otou de ou. Donk, e m panse moun sa yo presipite m plis pou m al nan mizik. Vrèman? Waw. Ok. Nou pral pale de dènye pati a ki se papa w, an lon e an laj, n ap pral pale de asasina. Men m anvi kreye yon ti ribrik tou piti, pwobableman de 5 a 10 minit, vrèman, paske m ta renmen gen reyaksyon w pa rapò a sèten evenman oudimwens sèten moun ki ekstrèmeman enpòtan sou mache, oudimwens sou mache politik la an Ayiti. Èske nou kapab pati nan segman sa avan ke nou al pale an lon e an laj de papa w? Okenn pwoblèm. Alright, toutafè. Se rezon sa k fè ke nou pote entèvyou eksklizif sa pou ou menm avèk Jovenel Moïse, kote ke n ap pale de vrèman de tou e verite e opinyon pa l sou sèten sijè. Premyèman, m ta renmen mande w, gen anpil spekilasyon ki fè kwè papa w te genyen yon opozisyon kont li menm an Ayiti pandan ke li te sou pouvwa, gen anpil manifestasyon ki te fèt, gen anpil peyi lòk, ou pale de li nan yon entèvyou ekstraòdinè ke ou fè avèk konfrè nou Guy Wewe. Pati ke m ta renmen abòde avèk ou nan espas sa se, èske pitit Desalin, Moïse Jean Charles, malgre manifestasyon ki ta fèt, li te toujou gen yon relasyon osi pwòch avèk papa w, paske ou fè anpil tan avèk papa w pandan ke l prezidan, w ap ekri pou li, ou anndan lakay li, ou konn kisa k ap fèt. Èske yo te gen de relasyon? Èske Moïse te konn fè manifestasyon nan maten epi nan aswè li lakay papa w? M tande genyen rimè sa ki ap sikile e m ap kòmanse pa di ke m panse nou dwe gen yon konpreyansyon ki pli global de politik la an Ayiti. Lotrejou, m ap pran egzanp, lotrejou m ap pale avèk yon zanmi epi ki di, bon, mesye, se nou k pou pran responsabilite nou, nou toujou ap di se blan, se si ki koz nou nan pozisyon ke n ye la etou. Epi m di, mesye, anvan n kontinye diskisyon an, defini nou an pou mwen. Se ki nou? E misye di, men pèp ayisyen an, m di non, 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 fò fè atansyon, se pa pèp ayisyen an pa desidè politik. Anndan pèp ayisyen an, ou gen yon ti gwoup moun, yon minorite ki se desidè politik. E m di misye, konbyen ou panse l ye? Misye di m, 10 000. M di, menm pa, mon ami. Donc, on parle de la classe politique haïtienne, lè w pran de 1986 à nos jours, se quelques centaines de personnes ki fòme l. Ok? Donk, ki vin fè ke w ap viv nan yon dimansyon kote ke tout moun prèske pale ak tout moun, menm si yo ènmi, Menm si yo zanmi, yo pale. Dèfwa yo pale dirèkteman, dèfwa yo pale endirèkteman an pasan pa yon lòt moun, men yo pale paske n ap pale de yon klas politik ki tou piti, n ap pale de yon klas tou ki pa divize rijidman an de, kòm nou pran ka Lèzetazini, repibliken pa nan pale avèk demokrat, ou konprann, w ap pale de yon dinamik politik kote ke w gen yon pakèt politik ki kareman jis kreye lè gen peryòd eleksyon, ou konprann? Joverlein, mwen konnen trè byen ke ou fè la philosophie de la politique, men sa m vle konprann pa rapò a sa, egzanp sa ke w ban mwen an, sa vle di klas politik ke nou panse ki osi gran an Ayiti, ki osi dechire a, li pa osi dechire, donk moun yo, yo pale antre yo, Jovenel Moïse te konn pale avèk Moïse Jean Charles, te konn pale avèk lòt aktè politik? Mwen pap di Jovenel Moïse te konn pale espesifikman avèk Moïse Jean Charles, men Jovenel Moïse antank prezidan de la Repiblik pale a tout le monde. Li te oblije, an fèt.